Jodi ankò, nou salye w e nou remèsye Bondye pou gras li, privilèj li, e kote ke li kapab fè nou prezans pa bò isi jodi a. E nou remèsye w avèk ou menm tou ki pral gade videyo a e avèk ou menm ki pral pataje l avèk yon zanmi. Ebyen se konsa ou kapab pataje l menm jan w tande l la, ou kapab fè yon lòt tande l tou. E n ap di w sa, se sèl nan levanjil ki genyen tout gras sa a, se sèl nan levanjil ki gen privilèj sa a. Jodi a si m kapab kanpe m ap pale w de Bondye, e se pa siperyè mwen siperyè pase w, e se pa bon mwen bon pase w, men se yon gras ke Bondye fè m mwen la jodi a. Alò, e sa k fè n ap ba w ide sa jodi a. Nou kapab di w nan levanjil la, w ap jwenn tout sa w gen bezwen. Men pou jwenn tout sa w gen bezwen nan levanjil la, men fòk ou se yon moun ki genyen bagay ke yo rele pasyans, dakò? Si w pa gen pasyans, ou p ap ka jwenn sa ke ou bezwen nan levanjil la. Avèk pasyans, w ap jwenn trip foumi. Men pou jwenn trip foumi an, fòk ou gen pasyans, kouraj. Ebyen, frè m ak sè m yo, jodi a, nou kapab di yon bagay ki kapab vrèman ede w nan levanjil. Lè nou gade nan lemond antye, nou wè pa gen anyen serye. Pafwa, gen moun ki di konsa, mond lan gen ladan l. Wi, mwen kab konprann mond lan gen ladan l, se vre, men pou nou menm ki kretyen, mond lan pa gen anyen ladan l ki serye. Si w bezwen bagay serye, se sèl nan levanjil la w ap jwenn tout sa ke w gen bezwen, frè m ak sè m yo. Ebyen, se poutèt sa, jodi a, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe pran yon pozisyon ki fè Bondye plèzi, nou dwe pran yon pozisyon pou nou kapab pale de Bondye e ki pou fè Bondye plezi, frè m ak sè m yo. Jodi a, mwen menm ansanm avèk ou, an nou met tèt nou ansanm pou nou sèvi Bondye, an nou preche lòt yo ki poko tande pawòl la. Tande, frè m ak sè m yo, an nou fè sa, youn kenbe men lòt, epi n ap avanse, frè m ak sè m yo. E konsa, Bondye li menm l ap beni w e l ap pwoteje w. E l ap beni fanmi w. Gen moun ki pa konprann sa. Ebyen, mwen menm ansanm avèk ou, desizyon pa nou, se pou nou sèvi Bondye jiska lafen. Menm jan li di w nan Egzòd 14 vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Li di Seyè a ap goumen pou ou, men nou menm fòk nou fè silans. Men pou Seyè a fè silans lan, men nou menm fòk nou dakò ouvri kè nou, fòk nou dakò ouvri lespri nou pou Dye kapab antre ladan l, pou Dye kapab dirije pou nou. Egzanp, lè ènmi an soti pou l manje w, men w pa bezwen pè. Pafwa w ap bay tèt ou pwoblèm dèske entèl di l ap tiye w, dèske entèl di l ap manje w, dèske entèl di w p ap janm anyen nan lavi w. Men pa met sa nan tèt ou, sa pa ka fèt. Se sèlman Bondye ki kapab fè sa. Sonje ke lè lòm di lavi fini, epi Bondye di lavi kontinye. Lè lòm di ou p ap ka anyen, epi Bondye di men ni. Ebyen se sa fè mwen menm ansanm avèk ou jodi a, nou dwe pran yon desizyon ki pou fè Bondye plezi, pou nou kapab sèvi Bondye, pou nou adore Bondye, frè m ak sè m yo. Ebyen se konsa nou kapab di w sa, mwen menm ki la a, mwen pa t fèt tou kretyen non, men Bondye pran m, li mete m sou moun, e m ap preche levanjil la jounen jodi a. Menm jan m ap preche levanjil la jounen jodi a, ou menm tou, ou ta dwe sipoze fè menm bagay la, frè m ak sè m yo. Preche levanjil la, li pa difisil, se yon bagay trè fasil li ye, frè m ak sè m yo. Se yon bagay ki trè fasil li ye, dakò? Pafwa, ou kapab di ou pa konn priye, pafwa ou kapab di ou pa konn chante, men n ap di w sa, tout sa w fè, ou pa fè l pou mond lan, w ap fè l pou Leseyè. Dakò, frè m ak sè m yo? Ebyen, se poutèt sa mwen menm ansanm avèk ou, mwen dwe ba ou men pou avanse. E ou menm tou, ou dwe ban m men pou m avanse nan levanjil, frè m ak sè m yo. Ebyen, konsa, an nou met tèt nou ansanm pou nou bay Bondye glwa. An nou met tèt nou ansanm pou nou adore Leseyè. An nou met tèt nou ansanm pou nou preche levanjil la nan sans ke Labib di l la. Nou pa pral preche levanjil la nan sans pa nou. Nou pa pral di yon bagay ki okontrè de nou, men nou pral di yon bagay ki okontrè de levanjil, okontrè de sa ki di nan Labib la. Dakò? Paske gen moun k ap preche levanjil la, gen moun ki bezwen lwanj tèt li. Men nou menm, nou pa bezwen lwanj tèt nou non, men nou bezwen lwanj pou Leseyè. Nou bezwen glwa pou Leseyè. Dabò, se sa pou n fè pou n bay Bondye glwa. Pa gen anyen ankò. Dakò? E gen moun ki ta renmen preche levanjil la, yo pa kapab. Gen moun ki ta renmen mache toupatou, yo pa kapab. Men ou menm jodi a, si w gen de pye, w ap mache, w ap pale, e se gras Bondye. Ebyen, frè m ak sè m yo, se sa n te vin di ansanm avèk ou. E nou swete avèk ou menm ki pral gade videyo sa a, ou kapab pataje l, e menm jan ou fin tande l la, ou kapab fè yon lòt tande l tou. E nou swete Bondye beni w, e nou swete Bondye ap akonpanye w nan tout sa w ap fè. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Se toujou frè w, zanmi w, Pastè Erol, depi Brezil. Alò, nou te fè ti videyo sa a pou n te kapab pote kèlke konsèy pou ou. E ankò, nou remèsye w avèk ou menm ki pral pataje videyo sa a, e nou deja remèsye w pou sa, frè m ak sè m yo. Alò, nou pa gen lò, nou pa gen lajan pou nou ba ou, men nou remèsye w pou pataj ou, nou remèsye w pou sipò ou. Dakò? Menm jan w fin tande l la, ou kapab fè yon zanmi tande l, e menm jan w pataje l la, ou kapab fè yon zanmi pataje l tou. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. A la pwochèn fwa, nan yon lòt videyo, n ap rankontre.